Bon, yon ti rezime match ki sot jwe la, Ayiti fas a Montserrat, 4 gòl a 0. Men, nou pral gade nan ki pozisyon peyi nou twouve nou kounye a nan kesyon foutbòl la, paske aprè viktwa sa, se yon kalifikasyon li ye pou Ayiti. So, ann gade kòman li ye. E Ayiti kalifye pou Gold Cup la, pandan ke yo bat Montserrat 4 bi a 0. Franchman, sa se vrèman enpòtan. Ann gade aprè viktwa sa nan ki pozisyon Ayiti twouve l, paske franchman, se vrèman enpòtan. Ok, pandan ke Ayiti fin li menm, li fin kalifye pou Gold Cup 2023 a, ebyen Ayiti li menm li tounen nan Lig A a. Sa li vrèman enpòtan pou Ayiti pozisyon. So, lè n gade, bon, nou prale nan ki nèg ki fè gòl yo. O depa, lantrenè Jean Jacques Pierre, franchman, te aksepte pou nèg yo te kapab jwe ansanm. Duckens Nazon ansanm avèk Frandy Pierrot, nèg yo te fè yon bèl kolaborasyon antre yo menm, jiskaske yo chak make yon gòl nan dezyèm peryòd la. Sa te vrèman enpòtan. Ok, lòt 2 dènye gòl yo, kiyès ki make gòl yo, se Derrick Etienne ansanm avèk Mondy Prunier. Sa vle di, 4 jwè fè 4 gòl pou Ayiti. So, se vrèman enpòtan. Ayiti kalifye pou Gold Cup epi tounen nan Lig A. Sa, li vrèman enpòtan. Peyi nou ap fè efò.